Anpil ti jèn ayisyen, ekolye, ekolyèz aklame André Michel kòm yon ewo nasyonal, kòm yon pèsonaj diy a swiv. Ban m montre nou videyo sa kote anpil jèn liseyen, liseyèz k ap fè foto avèk André Michel kòm son moun ke diy a swiv. Ann gade pou nou wè. Epi wi, ti bway sa nou wè nan mitan men, ti bway sa nou wè la, se André Michel. Antoure avèk anpil moun, liseyen, liseyèz, m pa konn ki kolèj sa ye, si moun ki konn ki kolèj sa, fè m konnen. E jan wè yo sa k ap mare bouch li, wè, avèk se kòmsi yon gwo moun y ap antoure a, epi yo fè foto avèk yon moun selebrite. Enben, nou tout konnen kijan bagay la ye, André Michel aklame par les jeunes haïtiens kòm son moun ki fè siksè. Epi nou tout, gadavou pou nou salye Mistè André Michel. Pou le drapeau, pou la patrie, André Michel.